Kòm mwen tande swadizan peyi a bloke, e pou ou l pa bloke? Ah, m pa mete l nan casting nan, l poko la. Kiyès sa? Jack sa. Wi, a ma reponn Jack sa. Pase betiz pral di m la. Li gentan joure m wi. Ja, mwen, ou pa mete m nan casting nan. Yes, yo pral pran chèn pou ou wi. M tou chita? Ann frape tande men. Action. Alò Fefe nan pa leve w leve w chita la ou pa di anyen ou pa fè anyen ditou pa gen anyen nan kay la. Depi w pa bay kòb papa. Kounya Fendi depi m pa bay kòb pa gen anyen ki ka fèt nan kay la ou pa fè rezèv menm. Oh èske w konnen m nan travay? M pa nan travay w ap di m konsa pou m fè sesi pou m fè sela. Men m konnen lè m ba w kòb ou pa depanse tout. E sa w kwit yo ou pa. Konbyen kòb ou konn ban m konsa? Lè w ban m 50 dola e kòb yo ye? 50 dola nan tan sa Fendi e bon kòb wi. Bon Fefe nou gon sèvis pou ta rann mwen la. Bon sèvis pou rann papa w. M bezwen Joseph. Pandan w la fò ta rele Joseph pou mwen fò ti pale avè l. M bezwen Joseph ijan Fendi. Oh m pa pale a mesye sa ni tou. M pa menm gen nimewo mesye sa non wap di m rele l pou ou. Fendi ou konn pale a Joseph. M di w rele Joseph mwen m bezwen Joseph. Ou pa konn sa pou m fè sa pou m pa fè. Sa m pral di l m pap rele mesye sa sou telefòn nan. Fendi rele Joseph mwen m bezwen Joseph pou m fon ti pale avè l Fendi. Alò m bezwen Joseph rele l pou m fon ti pale avè l. Se trè enpòtan, 14 enpòtan. Fendi m bezwen Joseph. M pap rele mesye sa. Ok si wap jwenn yon lòt telefòn ok map fè w rele l men pa m nan jamè. Enben Joseph, Joseph menm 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 menm, ki mal Joseph fè w fè m di pou m di w rele Joseph, mwen m bezwen Joseph. M pa gen dwa di l m pap rele l sou telefòn mwen, sa vle di son fòk fò m rele l sou m pap rele l sou telefòn mwen. Se sa m di w wi. Al di yon lòt telefòn, epi m ap rele l, m ap ba w nimewo a wa rele l. Bon finalman m fin di w, ou pa respekte m menm. An, M pa, kòman moun pa respekte moun? An m di w rele l pou mwen, pou m pale avè l, ou pa konn ki pwoblèm genyen, se li k ka rezoud li, fè m di, ou la w ap ban m yon pakèt literati, ou wi ou pa nan pale a Joseph. M pa di w pale a Joseph non, rele Joseph pou m pale avè l. M di w rele Joseph. Rele Joseph, ou pa ka ban m yon pakèt, ou desann anba, ou monte anwo, ou ale sou kote, ou ale nan mitan. M di w rele Joseph, rele Joseph. Bon kounye a pa pitit alò ki li pa respekte paran yo. Pou m di Fendi rele Joseph, mwen m bezwen Joseph. Anben pa li m ap rele sa gen lè w ap pale konsa oh oh. Alo. Papa m ki bezwen w vin kote l kounya mesye. Dakò. Sa l di w Fendi l ap vini? L ap vini papa. Antoulèka wè depi wè l vin la m ap tou deplase m pap ret la. M pa di w anyen non Fendi, dayè m pa rele Joseph, m pa fè w rele Joseph pou renmen avè l, e pa bagay sa, se yon lòt bagay m gen, m pral pale a Joseph, e pou sa m di w rele Joseph pou mwen, dayè si w ta la tou, l ta tou bon. Kiyès? Bon m di w m pap la si m ta la l tap bon w pa bezwen m sa Kite m nèt m pa nan pale a Joseph wa depi l vin la m tou deplase. Kote w wè a, ou wè la, moun sa yo gentan tèlman enfliyanse sou ou, yo lave sèvèl ou.